Mezanmi kòman nou ye, kòman nou ye? M salye tout moun ki pral wè videyo sa. Jodi a nou vin debat yon sijè la. Mwen menm avè bèl madam, nou pral debat yon trè bèl sijè. Ant ba de kesyon de relasyon. Èske relasyon pafè oubyen jan relasyon ap mache, nou pral debat sijè sou sa. Bonjou, bonswa, tankou Bebe deja di l lan, se yon sijè jodi a. So, jodi a se kisa? Nou pral pale de relasyon. Paske gen anpil moun ki panse ke, kòmsi bèl videyo moun ap poste, bèl foto moun ap poste sou rezo sosyo, se ke yo vle, yo konprann ke moun sa yo ap, relasyon yo pafè. Pa gen relasyon ki pafè vrèman. So, se sijè sa nou pral debat jodi a. E m ta renmen nou kite nan kòmantè kisa nou panse de relasyon de nos jours. Èske nou panse gen yon relasyon vrèman ki pafè? Jis pou n kòmanse, ankò n ap salye tout moun e team Christoo and Christo, m mete gason avan, Christo and Esther. Non, m pa ka nou N ap di nou mèsi pou tout moun ke voye lakay nou e mèsi tout moun Esther yo ki ap swiv nou e ki kontinye ap share, kòmante. Mwen vrèman apresye sa, mèsi anpil e m ap mande nou pou nou kontinye pataje videyo nou yo, fè plis moun abòne avèk nou. Mèsi. Ok, bebe, èske ou panse de nos jours gon relasyon ki pafè? Non, pa nan tan n ap viv la, kounye a pa gen relasyon ki pafè. Relasyon ki pafè, ki te pafè, se nan tan manman m. Bebe, menm nan tan manman w, pa t gen relasyon ki pafè vrèman. Ok? Menm nan tan gran, gran, gran papa m, gran, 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 gran papa m, pa t gen relasyon ki pafè vrèman. Daprè mwen menm, pa gen relasyon ki pafè. M panse ke. Tout relasyon gen pwoblèm, ok? Tout relasyon gen pwoblèm. Pa gen yon relasyon kòmsi pou di, pou moun ap di m konsa, oh, mwen nan relasyon, mwen avèk mennaj mwen, oubyen mwen avèk mari m, pa janm gen pwoblèm. Ok, ou konn sa m swiv tou, e sou rezo sosyo. Pafwa, lè moun nan poste foto yo, y ap byen viv. Gen yon moun ki gen yon ti mari yo, yo viv wi, pa gen twòp gen pwoblèm, pa gen twòp pwoblèm, but pa rapò jan foto moun yo ap pibliye a, yo panse moun yo ap byen viv vrèman. Tandiske moun yo se chen, chen manje chen. Y ap viv. M panse ke nan relasyon, si w gen ou avèk yon moun, jis ou respekte l, li respekte w, epi nou met tèt nou ansanm, nou viv. M panse ke si w pral konnen, oh, mari w, relasyon pa w la pèfèk, e sa pa lòt moun nan pa bon, m panse ke pa sou sijè sa pou n bay. Pa gade sou moun. Pa gade sou moun, ou menm jere relasyon pa w, moun nan ap jere relasyon pa l. Paske lang a dan konn mòde, moun ka fè yon erè. M pran egzanp 4 jiyè. N ap sòti, kounye a bebe a fè m fache. Ou fè w fache. Li fè m fache. Nou fache. M te fache, lè moman sa m te fache pou m mouri. A nou goumen, m di m pa pral ankò, m vire machin nan pou m al lakay mwen. Kou m rive devan lakay li, li di li p ap desann machin nan. Li p ap desann machin nan epi sa fèt. Li pase men nan tèt mwen, li lolo m li lala mwen, apre nou sòti, nou resòti bak, epi nou fè bèl foto, moun te ka panse ke, oh, moun sa ap byen pase, tandiske nou apèn fèt sot fache. Wi, epi e pa manti, non. An sa m di w la. Nou fè, jou an nou fè bèl foto, kote n ap ri, epi nou poste l. Apre sa m di bebe, gade pou w wè. Kòmsi nou sot fache la, epi nou poste foto sa. Gen moun ki ka panse ke antre nou pa janm gen pwoblèm, poutan e pa vre ditou. Poutan e pa vre. Lontan, m te konn panse sa. Lontan, m te konn wè relasyon moun sou rezo sosyo. M te konn di, kèt mesye, moun sa yo genlè ap byen viv. M santi ke m ta nan plas moun sa yo. Ou konprann? Men kounya la, m vin wè ke se pa vre ditou. Pa gen kòmsi kesyon de byen viv, vrèman. Se jis ke nou youn konprann lòt. Yon bagay pase antre nou, nou eseye retranche sa, epi nou mache pou pi devan. Anpil bagay m swiv tou. M te gen yon zanmi m, lè l devan moun, lè li menm ak madanm li devan moun, w ap di se de sen moun ki pa nan gen pwoblèm. Men, kou yo li menm ak madanm li ansanm, w ap di moun, w ap di de towo bèf k ap batay. Epi m vin aprann de seri bagay tou, pou m wè lè devan kamera moun nan, devan moun tou moun yo wè yo bon moun. Men dèyè kamera, w a di se de towo bèf. Paske m panse ke nan mond n ap viv la kounye a la, si w gen moun nan men w, pa di moun nan pa bon. Vrèman, si gen yon bagay li pa fè, yon bagay ki pa bon lakay li, jis di l sa. Di l sa. Yeah. M panse pa panse yo pral kite l la, ou pral jwenn youn ki pi bon. Ou pral jwenn youn ki pi bon. Pa gen pi bon deyò. Sèl sa m te ka di nou, kit fi, kit gason, ki ap gade videyo sa, m ap di, si n gen yon moun nan vi nou, pa di ke, oh, m ta renmen menm jan avèk Max and Joe, oubyen m ta renmen menm jan avèk Esther and Christo. Ban m di w, ou wè nou sou, ou wè nou. Nou fè videyo kote n ap ri, nou an amoni, men lè nou pa an amoni an, lè nou gen diskisyon an, ou pa konnen nou. Ou konprann? Sa vle di, se eseye viv avèk moun ou genyen an, epi lavi kontinye, pa gen yon koup ki pa gen pwoblèm. Pa okipe okenn moun k ap di w konsa ke y ap viv yon koup ki pafè. Yon moun ki fè 20 an, 30 an avèk mari l san e madanm li, pa panse bagay yo izi. Paske yo goumen anpil. Jounen jodi a si w wè m ka devan kamera ansanm avèk baby la, oparavan e pa konsa nou te ye. Men anpil sakrifis fèt pou nou, pou e jan nou kanpe ansanm la pou nou konsa. Anpil sakrifis fèt, kriye fèt, anpil sakrifis fèt. Bon jounen jodi a vre, chak jou ki pase se ou vin konprann lavi a diferan. Pa panse sa lè w te gen 15, 16 an, ou te panse yon jan. Men toutan w ap moute, laj ou ap ogmante, ou vin panse yon lòt jan. Wi, se sa. Konn sa m di w la? Epi konsèy tou m ta bay yon moun tou, pa tout sa w gen a mennaj ou madanm ou, pa gen kou pral rele moun deyò pou di l. Jis m panse ke. Wi, gen de bagay ki sipoze rete prive. M panse ke. Gen de bagay kòmsi ou gen dwa mande yon ide, wi, men kòmsi ou pa pral entegre moun nan nan pwoblèm ke w genyen an. Ou konprann sa m di w la? Epi tou gen de bagay tou, ou mari w, oubyen madanm ou, bon, mwen menm nou ka, nou poko marye, men nou panse tankou yon moun kòmsi ki marye deja, kòmsi ki gentan gen 100 tan ap viv ansanm deja. So, ou ka kòmsi gen yon pwoblèm, kòmsi gen de bagay mennaj ou di w, otomatikman ou konnen ke ou p ap separe avèk li, ou p ap kite l, ou pa rele zanmi, fanmi pou di sa. Paske gen de bagay ki sipoze rete pèsonèl antre ou menm avè l. Men gen de bagay kòmsi, yon moun, gen de yon bagay moun nan ka di, nou konnen, lè w fache, gen mo ki ka sòti. Malgre nou pa pratike sa, men gen koup m konnen, kòmsi ki gen dwa fache, ki gen dwa di, ki gen dwa di yon mo kòmsi ki deplase je, ou konprann? So, imajine yon moun nan di w yon mo, epi ou menm ou rele yon zanmi w, ou di men tèl mo moun nan di w, pandansetan ke ou konnen w ap kontinye avèk relasyon an. M pa wè ki sans li gen. Otomatik, gen de bagay moun nan di w, ou pa rele moun ou di sa. Nan moman ou rele yon moun ou di sa, ou konnen e tèt ou vin desann tou. Of course, paske e menm moun sa, menm moun sa pral di konsa ke, ah, te kwè se toutan nèg li ap di l tèl mo, toutan nèg li ap bagay wè l ap pran pòz li konsa. Se menm moun sa ankò lè w gen yon pwoblèm ansanm avè li, se sa w konn di l yo. Ki pral vin tounen yon jouman. Yon jouman pou ou. Jouman pou ou. M panse ke fò n fè anpil prekosyon. Paske bagay sa pa fasil. Zanmi entegre zanmi nan relasyon nou. M panse ou ka gen yon bon zanmi w ap mande l yon konsèy. Men si gen yon bagay madanm ou di w konn pap kite l, pa al di, pa al esplike zanmi w di men sa madanm mwen di. Wi, gen kèk bagay ke w ka mande konsèy. Mwen menm, m pa di konsèy, m pa konn mande konsèy. M gen zanmi kòmsi, yon bagay gen dwa pase mwen mwen menm avè w, epi m di men tèl bagay. Paske, le pi souvan m konn gen tò. Ou konprann sa m di w, lè m gen tò, m toujou di, men tèl jan m aji, sa w panse, èske w wè l bon? Oubyen men tèl jan l aji, sa w panse? Ou konprann sa m di w lan? Men se pa kòmsi tout bagay kòmsi ki pase, epi pou m pral tonbe rakonte. Men sa fè gen pafwa gen moun ki di mwen, jan di a m dwòl. Menm si bagay mwen li pase, m ap vire l, m ap di, m ap di se yon ti yon zanmi ki gen pwoblèm men se tèl tèl bagay. M p ap janm di mwen menm pou n pa konn afè m. Paske m se yon nèg pèsonèl anpil. Bon nan moman ou m avèk, m gen yon moun dakò, m avèk mennaj mwen la, whatever sa k pase a, se mwen. Oh mennaj mwen bèl, madanm mwen bèl, ok mèsi. Pa gen okenn anyen m pral di w ankò de li. M panse ke lè m t ap koze avè l la, ou pa t la. Whatever sa m te fè avè l la, ou pa t la. M panse ke si gen yon ti diskisyon, m panse jan nou, jan lè m t ap koze avè l la, nou te konn ap tèks la, m ka rele w, m di entèl, sa k pase a, li pa fè m byen non, e sa, entèl, m mande w eskiz pou sa k pase a. M konnen m pa t sipoze fè l. Admèt, lè w fè yon bagay, admèt ke ou antò. Wè nan moman ou fè bagay la ou demontre ke ou, jan di a, ou. m panse relasyon p ap janm mache nòmal. Wi, antouka, sa w di a se sa, bebe. Lè w gen tò, admèt ke ou gen tò. Nou admèt ke nou gen tò epi nou. Sa pa vle di ou pral di ou pè moun nan e ti figi w achte, non. M panse lanmou sanwont. De menm tou li fè m, li admèt tò l e m fè l tou m admèt tò m. That's it, nou viv. M panse sa, sa pa vle di ou piti non, sa vle di ou gran. Ou wè lè ke ou fè yon bagay ou admèt sa w fè a pa bon, m panse ou vin parèt gran. Se sa. Sa m di nou an. So. M swete ke nou tout la pa pran sa moun Facebook poste, sa entènèt la poste pou nou follow yo. Sa k bon an nou ka follow yo. Sa k pa bon an tou, mete l de kote. Wi, kòmsi moun nan ap poste, l ap fè nou ri, ok, men pa, kòmsi si nou gen yon moun nan vi nou, pa ba l egzijans pou n di, ok, m te wè tèl, tèl videyo, m t ap gade tèl fanmi, l te achte sa ba li, mwen menm se li pou achte ban mwen. Paske ou pa konn vi moun yo, ok? Moun nan li menm, kòmsi, mennaj mwen gen dwa gen posiblite pou l achte yon bagay kòmsi ki vann 1000 dola ban mwen, epi pa w lan pa gen, men ou pa gen rezon pou ap kòmsi pouse l a leksè, pou di konsa ke se sa m vle, ke se entèl fè l ba pou moun pa l lan, m ta renmen w fè l pou mwen tou. Ou konprann sa m di w? Paske tout mwayen yo pa menm jan. So, ou gon moun nan men w, kenbe l di. Pa okipe okenn moun k ap di nou ke gen relasyon ki pafè oubyen tou pa janm nan kont. Pa gen relasyon ki pa gen diskisyon. Pa gen relasyon ki pa konn gen chire pit. On sèl bagay ke sa pral depan de jan moun yo jere lè yo nan kont lan. So nou gen dwa gen yon pwoblèm nan, nou gen dwa fèk sot like fè yon diskisyon la epi apre sa nou antann epi nou vin fè yon videyo nou poste. Nou poste. So, si nou pa di yon moun ke nou te nan kont, pèsòn moun p ap konnen. E sèlman lè nou gen pou jere emosyon nou sèlman. Wi. Sa ki pi enpòtan, jere emosyon nou. Pa gen relasyon ki pafè, moun ki nan men w lan kenbe l di paske tout bon yo, yo nan men mèt yo de yo. Tout bon yo nan men mèt yo. Pa gen yon moun ou wè nan lari a la ki pa gen mèt. So, kenbe relasyon nou di, epi, M panse ke, m panse ke la n ap met fen an. Pwochèn videyo n ap vini pou n pale plis. Men m swete nou tout la, e m pa di nou pran tout sa m di a 100%. Sa w wè ou ka pran, ou pran. Ou pran. E de menm tou m panse ke l ap itil ou tou. Epi, m ta renmen nou kite nan kòmantè pou nou di m kisa nou panse de relasyon, èske nou panse gen relasyon ki pafè? Mwen menm sa se opinyon pa m, mwen menm avèk Bebe bay. So nou menm, m ta renmen nou kite opinyon pa nou an anba kòmantè. Byen ok, m ap tann nou pou m ap nan pwochèn videyo. Epi, m renmen nou anpil. M swete nou abòne, kòmante, e like, epi share. Epi anpil bizou bay team Christo and Esther. Bye.